la e, gad la si ale. Di manbo, di yo sa, Amina e, kote gad la. Manbo, di yo sa, manbo ina, gad la si ale. Sa louwe pou nou tout, sa louwe pa pouvwa lwa yo, vodou djowou yo. Sa louwe pou nou tout, ankò yon fwa, m ap remèsye chak grenn moun ki kontinye pataje emisyon sa ki se An nou rasanble. Lè sa a, nou fè kè m bat fò, nou ban m anpil fòs pou m kenbe travay sa, misyon ke lwa yo, vodou djowou yo, ban m pou m fè nan renmen, nan lapè ak kè kontan. Jodi a, m chaje kon legba. N ap wè jodi a, mwen chaje kon legba, m gen anpil bagay devan m la sou tab la. Men avan tou, ou menm k ap swiv emisyon sa, di m ki kote ke ou branche emisyon an, nan yon lòt videyo pou m kapab salye w pa pouvwa Ginen an. Nou pral pale de 3 eleman sa yo ke nou genyen devan nou la a. Nou pral moutre valè enpòtans ke l genyen e kontinye pataje paske gen gwo koze ki pral fèt la jodi a. Ok! Al abòne avèk chanèl YouTube Mèt Kalfou Janbe Malè tout kote ou jwenn Mèt Kalfou abòne ansanm avèk li ou pap regrèt sa. Emisyon pa w la ki se An nou rasanble. Nou nan lakou Manman Dòtò nan vil Gonayiv katriyèm seksyon kominal aprè Kanal Bra Mawoz e lakou Manman Dòtò ki dirije pa Kalfou Janbe Malè. La nou wè mwen genyen sa nan men mwen e gen anpil moun ki deja wè anpil bagay ladann la, li genyen aransèl la. Sa se yon gad. Gad sa a, se gad anminan an, ok? Men, lè w ap plase l lakay ou, nan lakou lakay ou oubyen nan biznis, ou pral ba l non. M pral moutre valè chak grenn bagay ki nan nati a, m pral moutre valè ke l genyen. Nou konnen nou menm nou fè yon vodou mistik tradisyonèl. Sa gran paran nou kite pou nou e se yo menm n ap kontinye fè sou ti bout zile sa a. Wòl sa a se nan fèmen lakou. Lè w ap fèmen lakou w, lè sa pou pwoteje lakou w kont vòlè, kont asasen ki ka vin asasine w nan lakou a, oke, kont malveyan, kont espedisyon. Lè w fèmen lakou a, kounye a la ou pral bezwen kat sa a pou fèmen lakou a. Ebyen sa, se ladann ou jwenn regleman. Regleman depi moun nan mal antre nan lakou a, l ap tonbe malkadi. Depi moun nan mal antre nan lakou a, l ap tonbe malkadi. E menm mèt lakou a, depi l fin fèmen baryè a, kounye a li ta bezwen sòti, li pa ouvri baryè a, li pase sou mi, epi l sòti. Apre sa, li itilize mi an, lè l ap antre, l ap tonbe. L ap tonbe. Paske sa, li gen kou a, Kenenpòt moun ki al mal antre nan lakou a, l ap tonbe malkadi. Li pase devan baryè a, l ap tonbe. Li pase sou mi, l ap tonbe. Nou wè valè? Valè ki sa l ye? Anpil ti bout bwa ke nou kapab pran la a, menm bwa pen. Oke? Menm bwa pen ladan l. N ap wè nou gen ti fil ke nou konn koud. Nou konn koud rad. E n ap wè nou gen ble, nou gen blan, nou gen wouj. Sa se regleman ginen an. La sou regleman ginen. Ok gad sa vle sou regleman ginen. E nap wè aransèl sa nou konn manje a, nou konn manje aransèl e nou vin wè aransèl la ki pral tounen yon gad. Nou la nou genyen bwa pen, valè bwa pen an, la nou genyen yon bout savon lave, se koze a sa, yon bout savon lave. E tout sa yo se lòt bagay ke ou konnen nou pa ka fin di men nap wè yo la, nou gen bouziyèt, nou genyen Ok e tout sa yo nou gen bite pa tonbe la tou ok bite pa tonbe a sa se yon lè w mete li ou pral mete l sou regleman w bite pa tonbe a sa se li menm ki ou pral bay non sa li ka pwoteje lakou w ok li ka pwoteje biznis ou li ka pwoteje magazen w èske nou wè valè enpòtans yon pakèt ti bout bwa ke m pran èske nou pral kite yon sitwayen oubyen yon moun ki pa menm konnen enpòtans yon bwa pini genyen, epi l pral di w moun k ap itilize bwa pini an, l ap fè vodou sal. Yon moun ki pa konnen enpòtans bwa pen an genyen, li pral di w o moun k ap itilize bwa pen an lè l ap fè mistik tradisyonèl li, l ap fè mistik sal. Sètadi, anvan w pale de yon bagay anndan mistik tradisyonèl la nan kesyon de wonga, chache konnen. La nou genyen lalwa. Tout moun konnen lalwa sa l ye lè w plante l nan yon lakou. E lè w plante lalwa nan lakou a, ou plante l sou yon regleman. E se konsa tou, Ou gen dwa gen yon pwoblèm ansanm avèk yon moun, ou ka jije tèt ou avèk moun nan. Lalwa a, li ka reprezante yon tribinal, kote ke ou fann yon moso nan pat lalwa konsa, ou met non w, ou met non moun nan. Apre sa w koud li, ou di lalwa jije nou. Tò ak rezon. Kounye a, nou wè valè lalwa genyen. E lalwa osi, nou prepare ji ansanm avè l. Ou gen dwa kale lalwa a, epi w pran lalwa ou blende l, ou mete lèt Nestlé ladan l, ou mete Guinness ladan l, ou blende l fouti pou gason yo, l ap fè nou bite, men nou p ap janm tonbe. Èske nou wè valè lalwa a? Lalwa osi, li bon pou cheve, paske yo fè chanpou ansanm avèk lalwa. Li bon pou cheve. Lalwa tou, Kenenpòt pyès ke ou ta pran, epi ou wè pyès la kòmanse pete nan kò ou, w ap retire ti pikan yo, men w ap kite glè ou wè ki jòn nan, w ap pran l, kounye a w ap lave kote ou gen blesi sa a, men se yon pyès ki pete nan pye w. La nou wè valè lalwa a, lalwa nou fèmen lakou ansanm avè l. Lè sa a, nou ap gen, si lakou a li gen 4 prèt, sètadi kay la pa fèt sou kloti, enben nan chak prèt sa yo lalwa a li menm li pral plante avèk regleman sa a. Men nou pral vini nan manman koze a. Men manman koze a, on ti lanp tèt gidap ke nou konnen gon vagabon sanzave, on vagabon e ki pa konn valè, ki pa konn wòl lanp tèt gidap sa jwe anndan tradisyon mistik sou ti bout zile a. Li di tout moun k ap itilize ti lanp tèt gridap sa a, se moun k ap fè vodou sal. Yo menm y ap fè vodou liks. Jodi a m pral pale nou valè, enpòtans ke lanp tèt gridap sa a genyen e gen de bagay ke w ap fè, gen de wanga w ap fè ou bezwen yon lanp tèt gridap. Sètadi sa ti vagabon an ap vann sou entènèt la, li pa ka ranplase sa a. Sa ti vagabon an ap vann sou entènèt la, li pa ka ranplase sa. E m pral di nou byen, lè yon nèg vini konsa pou ap desann valè tout moun, pou ap di moun k ap itilize ti lanp tèt gridap sa a, se moun k ap fè vodou sal ke yo ye. Ou menm w ap fè yon vodou liks. Ou vin avèk yon ti lanp tèt gridap. Sètadi, mwen menm ki kenbe eritaj grandèt yo kite pou nou an. Mwen menm se yon nèg sal osi. Se vodou sal ke m ap fè. Lè w pa konn valè yon bagay lè w vin jwenn li anndan pratik tradisyonèl sa a ki se wanga ke n ap fè jodi a, grandèt yo kite pou nou, chache konnen l. Paske vodou sa a, li se yon vodou pye atè. Lè m di vodou pye atè, sètadi fòk ou mete pye w atè pou chache konnen. E chache konnen a sila yo ki wè jou avan w. Chache konnen a sila yo, yo menm ki deja sibi yon bagay. Paske vodou a li plis ke se sa ke nou viv, sa ke nou wè. Ok? Sa nou viv, se li menm ki tradisyon an. Se li menm ki mistik tradisyonèl la. Lè tèt gridap sa a, se li menm lè w fin plase gad la nan lakou a, kounye a la ou pral mete lanp tèt gridap la anlè tèt gad la. Kounye a pral gen nan nivo sa, mwatye sa pral anba tè, epi rès la ap limen anlè. Èske sa ti vagabon ap vann sou entènèt la, li ka fè wonga sa? Anndan l la, n a chaje l nan simetyè. Paske lanp sa yo, lè w ap fèmen lakou ansanm avè l, ou al nan simetyè a, ou al bay sa ki rele chay. Lè sa se antere ou antere l. Ou antere l nan 4 pwent simetyè. Nan 4 pwent simetyè paske w ap bezwen 4 grenn lanp pou 4 pwent yo e devan baryè a w ap bezwen yon grenn lanp fè senkyèm lanp lan. E lanp sa yo, y ap pase nan plizyè simetyè pou moute yo, pou ba yo nanm. Kounye a nan kote w pral plase gad la, ke w pral ba l non an, kounye a lanp lan, ou pral fouye l nan tou a, epi w bouche tou a, men tèt lanp la ap deyò. Chak swa pou limen l. Kounye a, èske ou menm ki pa konn enpòtans lanp tèt gridap la, wòl ke l jwe nan wanga, ou vini pou detwi l avèk tout moun k ap itilize l? Yon ti vagabon yo pa konn anyen. Ou pa konn anyen nan wanga. Lè w pale de yon bagay, chache konnen avan ki wòl ke l jwe, ki itilite l nan sa ke w ap pale de li a, lè sa w ka pale de li. Lè w ap moute yon jouk kadja bosou, oubyen bosou manyan, oubyen bosou 3 kòn, bosou 7 kòn, ou bezwen 3 lanp tèt gridap. Ou bezwen 3 lanp tèt gridap pou w plase nan jouk la. E lanp sa yo ap moute. E se yo menm ki pral genyen bra grede a ladann. Paske ni bosou manyan, ni kadja bosou, Ok, ni bosou manyan, ni kadra bosou, ni bosou twa kòn, ni bosou sèt kòn, yo mache avèk bra vye Denim. E sa k fè w ap wè gon bosou ki pote koulè vè e jòn, gon bosou ki pote koulè wouj e nwa. Kounye a, lè w pa konn valè lanp tèt gridap la, ou kouri moute, ou di tout moun k ap itilize lanp tèt gridap, y ap itilize yon vodou sal, se vodou malpwòp ke y ap fè, ou menm ou vin avèk yon vodou liks. Wi, nou pwòp vre, nou pwòp, kò nou pwòp, nou met bèl rad, men anndan nou pa pwòp. Nou mete gwo pafen sou nou, se paske nou estime ke nou santi chawony. Se paske nou santi chawony ki fè nou mete gwo pafen sou nou pou kouvri chawony lan. Sa si tèlman gen enpòtans li nan pratik vodou a. Paske gen bagay ke w ap fè. Lè w pral antere sa anba tè pou ba l nanm nan simetyè. Lè w ap moute lakou w, w pral depoze l sou gad la. Lè w ap moute yon gad anminan, w ap ba l bezwen 4 ti lanp tèt gridap sa. Lè w moute jouk kadja bosou, bosou manyan, bosou twa kòn, bosou sèt kòn, paske se sèl bosou dlo a ki sou rit Dawonmen an ki pa sèvi avèk lanp tèt gridap la. Enben, mwen menm ki kontinye ap achte lanp tèt gridap sa, m sipòte malere malerèz la ki soti nan geto a, ke kote matyè sa yo, tout sa yo, ti bout bwat mamit sa yo, yo jete yo, e li menm li konekte yo ansanm, ok, li fè yon mwayen pou l viv, epi li vin pote l ban mwen. Lanp tèt gridap sa li fè edikasyon m, paske lè m ta pral desann bakaloreya, se li menm m te konn limen sou tab lakay grann mwen pou nou frape bèt. Sètadi, m pa ka ap jete l konnya. Menm si m ta gen kouran 24 sou 24 lakay mwen, menm si m ta gen kouran altènatif oubyen kouran kontini, m pa ka jete sa. Paske m te gen yon pakou ke m te fè ansanm avè l. Se ladan l ke m te konn mete, devan l m te konn mete liv la pou m ba bèt mwen, m al desann egzamen bakaloreya. Men, lanp tèt gridap sa a, li gen valè li, li gen enpòtans li. Lè w vin avèk yon ti lanp ke mwen w ap vann, si w ap fè bagay, w ap fè afè pa w, w ap fè biznis tou, sa pa pwoblèm, men pa detwi sa. Lè w bezwen pale avèk yon ansyen mò, si w al limen yon lòt lanp, li pa konnen l. Men sa a, li konnen l. Paske li konn bò tèt li lè l ap dòmi. Ebyen, m vin ba nou valè, enpòtans lanp tèt gridap sa a. Ou ka chaje l, ou mete l nan mitan lakou a. Pou moun ki gen lakou mistik. Ou mete 7 bon poud ladan l, ou mete pwav, ou mete piman anndan l wi, ou met pwav, ou mete piman, ou mete 7 bon poud, ou pran tè kafou, tè gran chemen, tè devan bawon, ok, ou chaje l, ou mete sa rele gaz blan an, epi ou limen l nan mitan lakou a. Lè sa a, toutotan van an, ou konprann sa m di w la, ap, ou konprann. Ebyen, lè sa a, gen moun k ap antre nan lakou a. Lè nanm ki anndan lanp tèt gridap sa a, li pote anpil enèji. Li gen valè. Ou wè menm moun sa yo ki fè lanp tèt gridap sa a, men se menm yo menm ki fè enstriman pou ni rara, ni pou kanaval. E mesye yo si tèlman fò, enstriman sa yo pa sèvi avèk nòt mizikal. Sa ke nou konnen do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Lè yo fè ti piti a, li gon son li bay. Lè yo fè gwo a, li gon son bal. Li bay. Èske moun sa yo ki gen fabrik sa a, m pral desann valè enpòtans yo? Anpil enstriman ki nan kanaval, ki nan rara, se moun sa yo ki fè yo. Sa ke nou jete ki pa bon yo, yo pran yo, yo melanje yo ansanm, yo pote sa pou nou. Lanp tèt gridap sa a, li gen valè. Lè w ap monte yon jouk, kadja bosou, bosou manyan, bosou twa kòn, bosou sèt kòn, bosou rele bosou a. Fòk gen lanp tèt gridap la. Twa lanp tèt gridap pou moute. Lè w ap moute yon gad anminan, w ap bezwen senk lanp tèt gridap. Lè w ap chofe lakou a, w ap bezwen lanp tèt gridap. Men valè l, men enpòtans li. Pou m jete sa a, men èske sa ke w ap vann sou entènèt la, li ka ranplase sa? Èske travay m konn fè avèk sa a, èske sa w ap vann nan ka fè sa? Mèt Kalfou janbe malè. Nou se Vodou Danti, Vodou lontan, Vodou rasin, Vodou nanm. Nou se timoun twa lakou, nèg plenn Gonayiv. Sa loure pou nou tout. Di pyè nan bala, di masire o, lè a rive pou m ale. Mwen se pitit papa Pyè Danbala o, kote m pase m ap siyen non e. M sot siyen non m la. Ayibobo lwa yo.